m ap fè yon ti travay, epi yon ti istwa. Yon ti istwa m sonje, m di poukisa m pa rakonte nou istwa sa. Lè m te Ayiti, pandan m te lekòl, epi m te renmen ansanm avèk moun ki se mari m jodi a. Epi mwen te gen yon, eskize, mwen te gen yon ti dam ki te zanmi m. Mwen te lekòl nan lise jèn fi, mwen te gen yon ti dam ki te zanmi mwen. Epi, mwen te renmen ansanm avèk mari m, men tout tan, li toujou ap pale, li bezwen yon menaj tankou sè an. M bezwen yon menaj tankou sè an. Pa rapò jan m wè menaj mwen konn sèvi ansanm avè m, jan l wè nou ye ansanm. Li toujou di l bezwen, men li pa t gen menaj. Li toujou di l bezwen yon menaj tankou sè an, men m pa t janm konnen si se menaj pa m nan l te bezwen. Epi nou zanmi, men li te vin zanmi ansanm avèk menaj mwen koz mwen menm mwen te ba l nimewo. M te ba l nimewo menaj mwen, kòm se ti zanmi. Yo toujou ap pale, men m toujou, telefòn li toujou nan men m, m toujou wè l ap ekri cheri, bebe, l ap ekri menaj mwen cheri, l ap ekri bebe, mon cœur. Men mwen menm, m toujou panse, ah, se zanmi m, se zanmi, e mwen ki fè l rekonèt menaj mwen, se zanmi menaj mwen. M pa panse anyen. M pa panse anyen, epi yon bon lè, menaj mwen vin kite Ayiti, epi yo toujou ap ekri, toujou ap pale, konsa. Men m pa janm mete anyen nan tèt mwen. Epi se yon jou, m rive lekòl la, epi ou konnen, medam liseyèn sa yo, se yon pakèt tèktèk yo ye. Epi m rive, m wè medam yo, m wè sal la yon jan, lè sa a nou t ap fè filo. M rankontre l depi an segond, nou fè reto ansanm, nou fè filo ansanm. Epi m wè tout ti medam yo, menm kote m parèt, li te rive lekòl la anvan mwen, menm kote m parèt, m wè tout timoun yo ap gade m yon mòd jan, y ap fè sin, bagay. M pa ka konprann, m di, sa k ap pase konsa? M pa ka konprann. Epoutan se li menm ki gentan rakonte tout lòt limena parèy li yo. E menaj mwen an pi renmen l pase m. E menaj mwen an ap kite m pou li. Lè m pa ka konprann anyen k ap pase, epi m te gen yon lòt ti zanmi mwen. Epi m di konsa, m pran l m sot devan avè l, m di sa k pase konsa? Men avan sa, li gen yon lòt zanmi l, pandan n ap sot lekòl, l ap rakonte m, li di m konsa, èske si m ta gen yon zanmi, epi menm m konn, m vin konprann, m vin konnen l ap koze ak yon zanmi mwen, kòman m t ap pran sa? Kounye a mwen menm m bay opinyon pa mwen nan egare, m bay opinyon pa m. San m pa konn anyen, epoutan e de mwen menm, e de mwen menm ansanm avèk menaj mwen an y ap pale, mwen m pa janm konn anyen. Epi, lè kounye a lòt ti zanmi m nan di konsa, men sa entèl fè, men sa entèl di, e sa k fè w wè timoun yo ap pale konsa, men kisa k pase, men kisa k pase. M di, a bon, e tout sa k pase, kounye a la mwen menm, nan foli fè jalouzi, m pran telefòn, m gentan sot deyò, al rele menaj mwen pou m di sa k pase, apa m tande entèl di konsa bagay, sesi se lòt bon. Kounye a menm nan, li menm li tou voye tout mesaj yo ban mwen, tout pawòl ki te konn ap pale. Epi aprè sa, malgre tout sa, m rele lòt ti zanmi m nan, epi m pale ansanm avè l, m di, ah, kounye a li menm li panse kòmsi m ta pral gate zanmi ansanm avè l, m ta pral pran sa mal, m di non, m pa gen okenn pwoblèm avè w dayè. Pwoblèm ki genyen pou m ta gen ansanm avè w, se si w pa t konnen kòmsi m te renmen ansanm avè l, bon ou te gentan konnen m te renmen ansanm avè l, si w aksepte w ap fè tout bagay sa yo, e ou menm ki vle. Epi nou toujou ap pale bagay. Epi lè m vini, lè m vin vini isit, mari m nan vin antre mwen, yo toujou ap pale, toujou ap pale. Toujou kontinye ap voye mesaj, toujou kontinye ap voye mesaj. Epi yon bon lè, lè sa l te gentan gen yon lòt mennaj, mennaj la se manti l te ba li epi yo vin kite. Men li toujou ap mande m konsèy kisa pou l fè. Epi yon bon lè li voye mesaj sou telefòn mari m nan. Li di pou mari m nan ede l, lè sa nou gentan marye. Li di pou mari m nan ede l pou l al nan inivèsite, Paske li pa gen ase de mwayen, li te bezwen al etidye, li te bezwen al etidye an Ajantin. Epi lè m wè mesaj sa yo, silvouplè bou, bagay. M di pou. Se pa ti koze. A tout sa m pa moutre l, m pa moutre l ke m konprann anyen ki mal toujou. Epi, se konsa nou toujou rete pale. Nou toujou rete n ap pale, n ap pale. Epi sou yon lòt bon jou ankò, li ekri m. Li menm, li vin kòmsi vin ap pote m plent, kòmsi li vin, li konprann kòmsi m pa konn anyen. M pa janm ale nan telefòn mari m, m pa konn anyen. Men mwen menm avèk mari m, nou pa gen pwoblèm telefòn. Epi, lè m gade m wè tout mesaj sa yo, epi vin ekri m kòmsi se yon inosan l ye, l ap pote m plent pou mari m, l ap di m men kisa mari m fè, men kisa mari m fè, bagay. Se la atò, m fache atò paske se yon moun mwen ye. Si ke m zanmi w, si ke se zanmi w mwen ye, ou pa ka, ou pa ka kòmsi ou rete la ankò mari m. Ou ka toujou bezwen yon gason ki trete w byen, ki konprann ou, ki fè tout sa mari m ap fè pou mwen. Men se zanmi w mwen ye, pa mari pa m nan pou bezwen, w ap chèche yon lòt moun. Men se pa li menm pou bezwen, lè sa m fache atò, m ba l yon move repons. Depi lè sa a, depi lè sa a, nou pa janm pale ankò. E tou, mari m tou pa janm pale ansanm avè l ankò, epi se la, se la istwa a pran fren. Kounye a la a, si nou renmen istwa a, si nou ta renmen koute lòt istwa toujou, kòmante anba videyo a, pataje videyo a, kite yon like pou mwen, epi konsa n ap konn plis istwa toujou. Babay!